Tout Ayisyen k ap viv Sendomeng, nou sove. Nou jis sove nan moman. Nou konnen mwen m pa janm pote rimè, tout depi yon bagay di konnen, depi m di l, l ap fèt vre. Paske nan moman la, yo di yo pral bay tout Ayisyen k ap viv Sendomeng papye. Men kisa papye a ye? Pa papye menm jan a ti kat lontan an non mezanmi. Pa fè kè nou kontan vre. Men e pa papye tankou ti kat la non. Achte nou pral achte l wi. Viza yo pral bay wi. Yo di nan mwa novanm k ap antre la. Nan mwa novanm nan, yo pral bay viza Ayiti pou tout Ayisyen met viza sou paspò. E Ayisyen ki pa gen paspò yo menm, kisa y ap fè? Mwen m te gentan konnen lè yo di yo pral bay papye a, yo pral bay yon ti kanè, yo pral bay yon ti kat pou moun fonksyone nan peyi a, travay ka al Ayiti, ou pa nan tcheke chak mwa, sesi sela. Men yo di non. Yo pap fè bagay sa paske fò yo antre kòb. Yo konnen chak mwa depi yo bay viza, chak mwa gen yon tcheke 20 dola ameriken, chak mwa ou sipoze tcheke. Anben yo di y ap rebay viza ankò paske yo di yo pèdi twòp kòb Ayisyen, gen anpil Ayisyen ki t ap met viza si te gen viza, yo pèdi twòp kòb. Yo vin wè je yo kale atò. Yo di yo pa bay viza, gen plis Ayisyen nan peyi a ke lè yo te bay viza. Anben yo reziye yo, y ap bay viza pou Ayisyen met viza pou Ayisyen ka al tcheke chak mwa pou Ayisyen ka fè yo fè plis kòb nan peyi a. Antoulèka di m sa w panse. Èske ou menm w ap met viza pou viv Sendomeng oubyen èske w p ap met viza? Èske tou ou gen paspò deja? Si w pa gen paspò, chèche fè paspò w.